Konparezon Etazini ak Lachin, de gwo pouvwa mondyal, de peyi, de sistèm, de vizyon sou mond lan. Etazini ak Lachin, de gwo pouvwa mondyal, gen yon gwo enfliyans sou ekonomi, kilti ak teknoloji. Men kijan yo konpare. Ann eksplore diferans ak similarite yo pandan n ap analize kilti, ekonomi, ak teknoloji yo. Kilti ak fason yo viv. Ann kòmanse ak fason moun viv nan chak peyi. Ozetazini, endepandans endividyèl ak balans ant travay ak lavi yo esansyèl. Yo fè yon efò pou jwenn tan pou fanmi, lwazi, ak inovasyon. Lachin nan lòt bò, gen yon kilti travay entansif, tankou modèl 996 la, travay 9 è AM rive 9 è PM, 6 jou pa semèn. Men valè kolektivis ak devouman bay kominote a rete kle nan sosyete a. Ki sistèm ou panse ki pi dirab? Teknoloji ak inovasyon. Etazini se kay gwo konpayi teknoloji tankou Google, Apple ak Microsoft. Silicon Valley se santral inovasyon mondyal kote pi gwo lide yo fèt. Lachin nan lòt bò, te vin fòs teknoloji ak aplikasyon tankou TikTok, platfòm e-commerce Alibaba ak Huawei nan domèn 5G. Men diferans lan reyèlman make nan fason yo jere entènèt la. Ozetazini, gen plis libète sou entènèt. Nan Lachin, siveyans ak filtre entènèt fè pati sistèm gouvènans lan. Kesyon an rete, èske libète sou entènèt pi enpòtan pase sekirite ak kontwòl? Gastwonomi, fast food vè tradisyon. Ozetazini, fast food tankou McDonald's ak Domino's Pizza domine. Manje se sou rapidite ak pratik. Men babekyou tradisyonèl yo ak Thanksgiving montre bò kiltirèl yo. Lachin kote pa l ofri yon divèsite enkwayab. Sichuan cuisine, dim sum, pou yo, manje se yon atizay ak yon pati entegral nan kilti yo. Ki eksperyans manje ou panse ki pi atiran? Espò ak divètisman. Etazini domine ak NBA, Super Bowl, ak prezans fò nan Olenpik yo. Lachin nan lòt bò, mete aksan sou ekselans nan espò jimnastik, tenis tab ak swit olenpik. Epi pa bliye kijan Lachin sèvi kòm yon gwo mache pou NBA, ak dè milyon de fanatik yo. Nan fim ak divètisman, Hollywood Ozetazini ap dirije mond lan. Men Lachin ap fè pwòp mak li ak gwo pwodiksyon sinema ak seri televizyon bò kote pa l. Ekonomi ak jeyopolitik. Nan kesyon ekonomi, Etazini ak Lachin se de pi gwo rival. Etazini sèvi ak kapitalis pou ankouraje inovasyon ak konpetisyon. Lachin itilize yon sistèm ekonomik melanje, yon ekonomi mache ak planifikasyon leta. Sa pèmèt li gen gwo envestisman nan teknoloji ak enfrastrikti. Kesyon ki pa janm sispann poze, kiyès ki pral dirije mond lan nan pwochen deseni yo? Pou n fini, Etazini ak Lachin reprezante de apwòch diferan pou dirije mond lan. Youn konsantre sou libète endividyèl ak inovasyon, lòt la mete aksan sou kolektivism ak devlòpman dirije pa gouvènman an. Men nan fen an, nou tout dakò sou yon bagay, tou de gen enfliyans ki ap kontinye fòme mond lan. Ki peyi ou panse ki plis enspire w? Kite opinyon ou anba videyo sa. Mèsi paske w te swiv nou. Abòne epi pataje.